Ou pa janm kapab wè yo. Men jodi a, asavwa, lidè pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, ki t ap mennen batay la ansanm avè nou, jodi a ke nou te fon alyans avè l. Nou chonje se la yo te bat mwen, yo te maltrete m. Nou chonje se la Moïse Jean Charles te woule nan ravin. Men jodi a, senatè Moïse Jean Charles pa gen zam. E jodi a la ke revolisyon ap fèt. Li menm, nou dakò, li chita pale avèk tout ekip li, e jodi a li konprann sa k ap pase nan katye popilè yo. Jodi a tout nèg ki te konprann sa yo te fè sou Ariel Henry yo konnen y ap vin fè l la avèk nou menm ke ki reprezante sektè popilè a. Jodi a nou la nou menm nou nan mitan nèg yo pou nou veye yo e n ap di konsèy la enstale. Nou bezwen sekirite prese prese nan peyi a. Nou bezwen jodi a pou polisye respekte jounalis ki se katriyèm pouvwa a. E m tande yon gwo plenyen kote ke polisye rale bat jounalis, pete je jounalis. Sa fò l fini. E poutèt sa nou di ke konsèy prezidansyèl la se respè youn pou lòt, moun Bèlè, moun Site Solèy, moun nan Maya, dyaspora, fò yo kapab antre nan peyi a. E m ap di, ti mesye nan katye popilè yo, Nou menm ki gen zam nan men nou, se pa pèp ayisyen an ki te ba nou zam nan. Jodi a nou gade nan glas pou nou wè moun n ap boule kay yo, moun n ap maltrete yo, yo gen menm koulè avè nou. Yo pa Ronel Dip, yo pa Boulos, yo pa Brant, yo se menm koulè nou. Lè Desalin t ap goumen, li te di boule, koupe tèt. Boule kay! Li te kou boule premyè kay li, men se pa t esklav yo Desalin te maltrete. Pou m fini, m ap di pèp ayisyen an, jodi a n ap pran destinasyon nou an men pou nou goumen, pou nou kapab batay pou n retire Ayiti nan sa l ye la. Kòman? Destinasyon pou n al ki kote? Pou n al ki kote? Bon, konsèy la enstale. Fòk pèp ayisyen an pran destinasyon l an men pou l kontwole. Kòman konsèy la ap mennen peyi an, pa egzanp, si tout fwa menm jan mesye yo nan konsèy la yo fè menm jan avèk Ariel Henry, jodi a mwen m ap toujou di yo m ap kanpe pou m defann batay popilasyon an. Jodi a, lè nèg yo konnen y ap tire gon pwoblèm, y ap pete je jounalis avèk kout bonbàn gaz, Mwen menm map toujou la pou m defann popilasyon an. Mwen wè nou reprezante sektè popilè a. Mèsi. Kòman? Men ban m di w yon bagay. Nan sa peyi a ye la, se nou menm, se nou menm ki t ap goumen, se nou menm ki t ap batay. E jodi a la ke. Ou wè yon pakèt dilatwa k ap fèt, chak jou se pèp la k ap viktim, se lopital jeneral y ap, bò lopital jeneral y ap boule, se ti boutik moun yo k ap kase, se ti machann yo k pa ka al Kwabosal. Men jodi a nou pral wè, e jodi a, gen moun ki reskonsab, gen moun ki reskonsab peyi an jodi a. E otomatikman konsèy la enstale, e pou tout krab antre nan tou yo, nou menm pou pèp ayisyen an kapab viv. Ou se reprezantan pèp la nan konsèy la? Sektè popilè a. Avè yo, epi mete sou tab la yon dyalòg ki kapab e yon dyalòg patisipatif pou ke tout pitit peyi a rantre patisipe ladan l, endistenkteman, san diskriminasyon. Reginald, jodi a gen de moun ki ta kapab di konsèy prezidansyèl la se kontinite Ariel Henry e ou t ap konbat li a. Reyaksyon sou sa silvouplè. Non. Konsèy prezidansyèl la se konsèy prezidansyèl la se yon aksyon ki poze pou yo wè èske jodi a pèp ayisyen ka soti nan sa l ye a, pou yo wè èske jodi a Ayiti ka reviv, pou nou wè èske van espwa ka kontinye ap soufle sou peyi a. Se sa m panse l ye paske sa k fèt la se vre gon seri de moun ki ap pale lòt pawòl oubyen ki poko la, men fòk gen reviman, reviman pa rapò avèk desizyon sa k pran, pa rapò avèk lòt pozisyon moun yo genyen pou yo retire Ayiti nan sa paske sa n ap chache kòm solisyon li sipoze patisipatif. Sa vle di chak grenn Ayisyen sipoze kontribye ladan. Selon ou menm, ou panse popilasyon ayisyèn nan ka gen yon lueur d'espoir fas avèk enstalasyon konsèy la? Mwen di w sa deja, prezans Reginald yon kote, José Kripèp Dizay, Moïse Jean Charles, se de moun ki t ap goumen, ki te gen yon konsèy deja, men ki transande. ki fè depasman de swa, swit a sa yo te genyen kòm enterè, yo di, kote ke nou di enterè pèsonèl pa nou ann mete l de kote, ann met Ayiti an premye. Ann wè kòman n ka chita antre tout pitit peyi a pou n retire Ayiti la. Ban nou 3 zaks prensipal pou rezoud pwoblèm ensekirite nou gen la a. Pwoblèm nan ap rezoud se lè aksyon yo kòmanse poze. Jodi a m pa Bondye e nou pa ka fè mirak. Se vizyon, se konpetans, se moun ou ye a, se sans patriyotis, se nasyonalis, se jan ansanm de pakej sa yo nou pral mete sou pye, sitou pou konsyans moun ki konsyan yo, ki pral rasanble otou de yon tab epi pou poze de bòn aksyon pou retire Ayiti la. Men kesyon kanpe pou di sa k pral fèt la l tou rezoud pwoblèm, non. Kèlkeswa l te kasasyon, kèlkeswa li te konsèy sa, se aksyon yo. Paske se sa k fè m tire kòm solisyon e ke Ayisyen met tèt ansanm. Pou n voye yon lòt siyal bay mond lan pou n di Ayisyen reyini ankò yon dezyèm fwa pou yo wè si n a fè yon dezyèm endepandans pa rapò a pwoblèm. Ban nou 3 aks prensipal ki ta dwe abòde pou pèmèt ke popilasyon an Sa vle di, avan tout enterè m gen, Ayiti an premye. Mèsi.